Bon kounye a granmoun ki kè w genyen? Pandansetan lè w te vin dèyè kòb la nan men m, ou wè tout sakrifis m te fè pou m te ka jwenn kòb la pou m te ba ou. Se pa vre? Kounye a depi avanyè m gen pou m pase pran kòb la nan men w, m pa gentan pase. Jodi a la m pase pran kòb la nan men w, kounye a la, olye ou ta voye kòb la mwen, oubyen ou ta kite kòb la pou mwen la, tande sa w di. Tande sa w di. Mwen menm, John sa m te di w? Oh. Mwen pa kwè ou menm talè a ki fèk ap di m konsa ke m pa sipoze bay manti, se sa m wè pou m pale. Si m pa konn yon bagay, pa pale l. Tande byen peyi a! Se pa ou menm ki fèk tande pòt la ap frape anba la pou di m konsa ke desann anba a, si se mesye Pascal ou dwe l yon kòb, si se li menm mwen ki vin dèyè kòb la pou m di l ou di w pa la.